Pran souf vèt anba. Tèt klè. Men mwen nan tete nan achte figi fanm. Hey, kote kilòt nèg se pou te lave yo? E pa de pou leve, de vye gen pi nan bwa tèt ou sou konn moun. Mesye, yon bagay m pa konprann non papa. Sa w konnen k pase mesye? Pandan w pase nan blòk la mesye. Nan ye lòt bò a. Kès ou konnen mesye mwen ap bat mesye. Kijan madanm li k ap bat li kon. Pou lave kilòt. Non, istwa sa bèl. Pou lave kilòt. Ban m di w. Sa bèl epi. Rezon sa tou papa. W ap son nèg m pa play a fanm non frè. A m tande fanm nan relasyon li k pou kòmande fè grimas. Mwen tande nèg ap ba m ye dan dan dan. Di gason. A fanm ap kòmande m fè grimas. Ou tande gwo souflèt anba. Tèt klè. Men mwen nan tete nan achte figi fanm. Hey, kote kilòt nèg te konn lave yo? Kite m koupe sa. Kisa vyolans lan manman? M ap lave yo, pa bezwen. Non, dat mete yon kilòt, dat yon kilòt nan kivèt, men kilòt mwen prèske santi nan kivèt. Manmi m ap lave yo, pa bezwen. Mesye, tout ou tande tòg la. E pa bon madanm mwen. Yo gen pa t panse sa, ann ale cheri. Madanm mwen vini.